Roland Charles. Men sa m ta renmen jodi a, kiyès mwen ye, se yon houngan m ye. M santi bagay yo k ap pase a li fè m mal. Sa k fè l fè m mal? Paske sèl pwoblèm nou gen nan katye bò isi a la, nou pa gen menm yon sant sante nan zòn nan. Si n ta gen yon moun, si n ta gen yon moun ki malad, pou n ta ba l yon premye swen nan zòn nan la, nou pa bezwen tou menm yon kad pou n ta posede, pou n ta, si ta gen yon moun malad nan men nou, pou n te kapab pote l al pi ba. M ta swete mwen menm gouvènman an li menm, m santi gouvènman an, lè l t ap nan pouvwa a, li te antre Gran Ravin. Se te granmoun ki te vote l. Jovenel Moïse se granmoun ki te vote li. Men si jounen jodi a m santi nan jan n ap viv la la, m santi n p ap viv byen. Se yon sèl bagay m ta renmen. M ta renmen zòn yo k ap batay la, mete yon sant sante ladan yo, mete yon sant pwofesyonèl ladan yo, epi pou tout moun ka viv alèz, epi fè yon sòt de pwòpte nan zòn yo, paske zòn yo twò sal. Lè lòt peyi ap gad, lè n ap gad lòt peyi, nou wè lòt peyi bèl. E nèg yo vwayaje, wè sa k ap fèt la. Nou ta swete pou zòn nan ta vin gon lòt figi. Epi mwen menm kòm yon vodouyizan tou, pou m ta wè moun ap antre soti nan zòn mwen an, pou m ta sanble yon lòt moun. Paske lè w gade la kounye a la, w wè w separe. E w pa konn pou ki, nan ki bouk w separe a. Ou pa gen, bon m ap gade Matisan ap plen yon pòl dlo la l pa gen la. E nou menm nou gen dlo la a gogo. Matisan te ka vin pran l. Men sa k pase l gen perèz. E nou menm nou pa nan afè Matisan. Se Matisan k ka panse l gen pwoblèm avè nou, men mwen menm m pa gen pwoblèm a pèsonn moun. Paske vodouyizan pa konn gen pwoblèm a pèsonn moun. Men m ta swete nou mete yon tèt ansanm nan zòn nan pou gouvènman te ka ba nou pwòpte nan zòn nan. Epi pou l ta mete kèk sant sante. Nou ta fè de prekosyon vre, men parapò nou pa genyen sa k rele mwayen nan men nou. Se yon bokit dlo sèlman nou te ka posede pou nou ta ba yon moun yon ti klò pou l lave men l. Men se pa bagay la sa. Men gen bagay ki ka pran moun nan men nou. Obligaman, fòk se lopital pou nou ta kouri avè l, men yon sant sante alantou a la nou pa genyen. E nou pa gen yon kad tou, si moun nan pa ta ka mache pou nou pote l, pou nou ta ale avè li. Se sa nou ta renmen sèlman. Bon, n ap mande Leta, n ap mande Leta pou l ta fè yon, pran prekosyon avè nou, ba nou medikaman, ba nou remèd pou ta kouvri solisyon sa yo. Se sa nou ta renmen. Pa gen pwoblèm a pèsonn moun non la bò isi a la. Pwotestan se nou, nou se pwotestan paske gen yon bagay ki di, E nou tout se yon sèl Dye n ap priye. Paske e sèl, e depi n leve men nou lè nou di papa, men lè nou pale atè, nou pale espri de tè a. Lè n pale anlè, nou pale ak papa Bondye. Paske nou menm, paske yo toujou di nou e de papa nou gen, men manti. Se yon sèl papa nou gen. Men nou toujou bat, e nou menm tou gangan nou pa sèvi san Bib. Fò n gen Bib la tou, paske gen kèk move zèk sou yon moun, se yon sòm pou n baze sou li, pou n kwape espri sa k sou li a. Moun de pa distans pou n lave men pou nou bagay. Bon, menm yon ONG nou pa jwenn la, kòmsi menm yon gouvènman ta voye menm yon 4 douzèn bokit nan zòn nan la. Antre sòti yo la pou n ta met klowòs. Nou pa sot, nou pa lwen. Depi l fon lè, tout moun ret lakay yo paske nou pa ka konn kisa k ap pase nan lè a. Paske tout bagay la yo di se nan lè a li ye. Fò w lave men w, pa manyen zòrèy ou, pa manyen figi w, pa manyen bouch ou. Men nou konnen si n sot fon ta de. E moun wè gwo la, li menm son pa pale gwo la. Èske w konprann? Moun ki gwo la pa pale. Nou ka pran nan kèk pwen sa yo la. Ann fè yon vire isi konsa n a vin sot isi. Donk wè rive kay sa yo nou ka pran yo. Kowonaviris la. Bon, nan kad kowonaviris ki ap pale, ki toupatou dan lemond, nou pa kòmsi pou nou ta di ki ankò ap vwayaje nan, paske zòn sa li menm li poko, nou pa konnen men li poko ap fè e sans de sa l ap fè nan lòt kote yo. Se sa k fè tou, gen anpil prekosyon nou pran. Se sa k fè tou, lè yo di konsa wi, yo fèmen legliz. Nou menm nou pa di yo fèmen legliz. Tou senpleman, nou envite foul. Lè anpil moun, anpil moun ap sòti plizyè kote, plizyè kote, ou pa konn kote y ap sòti, ou pa konn kiyès ki gen maladi a. Men lè 2, 3, 4 moun, 10 moun reyini, se lè a li kijan mye nou envite avèk tout maladi ki kapab reprezante nan kesyon kowonaviris. Men aprè sa, zòn nan, nou toujou ap pran prekosyon avèk zòn nan, malgre gen moun ki di wi, zòn nan gen move repitasyon, men pa bilye. E lè ou di yon zòn gen repitasyon, De, twa, kat moun ka mete yon pwoblèm, men pa bliye tou, e avan pwoblèm yo, moun yo te gentan etabli anvan. Mwen menm, lè yon moun di zòn nan se yon move moun, li pa gen moun serye ladan l, devan Bondye se manti moun nan fè, paske se pa tout moun ki nan menm kondisyon. Konprann? Se pa tout moun ki nan menm kondisyon, se pou moun nan ka konprann tout sa t ap fèt yo, menm afè kowonaviris la, li pa t la. Se vini l ap vini. Men menm jan gen kèk moun ki ka move je nan mitan nou tou ki pa t la, ki vini. Men tout moun tou pa ka mete yon sèl solisyon, bay yon sèl garanti. Sa vle di ke jounalis pa ka vini, pèsòn moun pa ka vini, okenn moun pa ka vini nan zòn nan, men e pa vre. Se pa vre. Se nou k pou pran tèt nou, pou nou mete nou nan zòn nan, pou nou kapab konprann, pou nou mete tou avèk maladi. Gen tout, nou toujou ap di sa, gen plizyè viris, se pa sèl kowonaviris ki nan mitan nou. Men menm jan sa n ap epanye avèk epidemi sa, gen kèk epidemi nou dwe epanye avèk nou menm tou pou pa antre nan mitan nou. Se sa k fè, men apre sa, mwen menm tou di sa m ap viv la byen lontan. Byen lontan n ap viv la. Gen plizyè moun tou k ap viv la byen lontan. Men se pa tout moun ki gen viris e lòt vye viris nan tèt nou. Men nou, nou poko gen e vye viris kowonaviris sa ki pou tanpetre nou, pou fè nou youn pa kapab. Nou menm nou poko gen bokit, nou poko gen bokit. Se nou pou ta fè l, men nou poko fè l. Men, e yon ti moman, pa twò lontan, n ap genyen bokit pou moun lave men ke w ap soti, ke w ap rantre. Bon, si w ap tande sa t ap pase nan lòt deyò, ou pa ka mete tèt pou antre Gran Ravin. Paske si w ap vin Gran Ravin, se pa afè moun w ap vin mele, se pa e afè moun w ap vin pale, ou p ap vin chache moun kont, w ap sòti, w ap antre nan mal. Men si imedyatman tou se kont w ap vin chache avèk moun, sa vle di gen tèt ap vole tonbe nan zye w. Ou konprann? Gen tèt ap vole tonbe nan zye w, pay ap tonbe nan zye w. Malgre ou moun pa ta a zam, pa ta ka fè w anyen, men se pou konnen zye Bondye sou zòn Gran Ravin. Je Bondye sou zòn Gran Ravin. Si je Bondye pa t sou zòn Gran Ravin, lè konsa Gran Ravin te fini deja. Men se poutèt sa nou ap anonse avèk tout moun, kèseswa de moun kote w ye a, se pou konnen Gran Ravin avan epidemi, ou tande y ap pale w de zam, ensekirite a, te gen moun ki te Gran Ravin. Gen moun ki te Gran Ravin. Gen moun ki t ap priye Bondye Gran Ravin. Gen lòt moun tou ki ap priye Gran Ravin. Nou pa ka di se sèlman levanjil ki Gran Ravin, gen vodouzan, gen tout kalite moun. Men tout sa yo rete nan wòl yo, rete nan yo menm. Si yon moun tou, li bezwen, nou menm tou tou n ap di sa, se pa sèl Gran Ravin ki gen ensekirite, gen lòt kote ki gen ensekirite, men nan semèn nan, nan ane sa a, nan gouvènman sa a, sa vle di nou sibi plis chòk. Se pa sèlman Gran Ravin ki sibi chòk, se tout lòt kote ki sèvi, ki pran nan sitiyasyon ensekirite sa a. Se tout kote. Alè nou menm, sa nou bezwen nou menm bò isi a, nou ta renmen. N ap priye Bondye sèt, men gen kèk bagay tou, gouvèneman an ka fè l pou nou. Se pou l kapab konprann lè w gen yon zòn, lè w gen plizyè pitit, pou w pa jete yon pitit pou yon pitit, pou w konnen tout moun se pitit ou yo ye, pou w mete lòd nan pitit yo. Bon, se sa, bon, m ap di w yon bagay. Vodouyizan levanjil, sa vle di ke ou p ap janm wè vodouyizan tèlman e kòmsi mete l anba kretyen an, men kretyen an li menm li tou byen rele tout moun, men e pa gen yon gran diferans, gran diferans pa gen sa. E tou, si nou ta gen yon pwoblèm tou, se sa ki dwòl pou nou bò isi a, paske tout wout pou nou ta sòti bò isi a, pou nou ta fè agoch, pou nou ta fè adwat, tout bloke. Nou pa gen yon machin pou te antre vin pran nou la, pou si w gen yon ka. Lontan, lontan lè nou te gen tout bagay sa yo anba, nou pa t gen pwoblèm sa, nenpòt machin ou rele vin pran nou la. Kounye a nou nan tout sa k pa bon. Lè y ap rele w, lè y ap di w konsa ou rete nan yon kote ki yon ti jan dwòl, ki se kounye a nou fèmen. Paske poukisa? Paske tout zòn yo ap pede goumen, mande poukisa y ap goumen, ou pa konnen. Mwen menm sa m ta mande, mwen menm sa m mande pou ki bon, se pou moun an tèt la, si se kout zam, nou konnen gouvènman ap bat pou l di l ap antre Gran Ravin, pou l kraze Gran Ravin, pou l met lapè, manti. Se manti, men sa se pou l rele chak moun ki reskonsab yo, anpi tou pou l pale avèk yo, anpi tou, e lè ou rele ou pale avèk yo, gon konsantman k pran, anben, zam nan ap bese. Men si w di se zam w ap voye moun mele avèk moun pou vin fè kout zam, e pa vre, se pa vre. Sa a pa pote okenn solisyon, men solisyon nou bezwen senpman, se solisyon pou nou mete tèt ansanm, pou nou viv nan peyi a, se pa Kanada t ap vin ranje l pou nou. Se pa Lafrans t ap vin ranje l pou nou. Se pa lòt kote peyi t ap vin ranje l pou nou. Angiz sa toutan yo wè nou an gè, yo pi bon pase y ap fè kòb.